Yo jwenn vye bagay san mete enpe lami. Miso a pa bon vre non. An, e pa epi m nan nan kritike la. Se, gade yon vye anbilans nan pye nèg lan. Kote? Men djòl li boude, men gad pou wè. Pa retire l non. Sa son kamyon. Ou gen bagay djaz la. Pa retire l non. Pa retire l. E pa m nan bon la, e pa m nan pi fre. Kote, kote, gade yon vye fil sak nan pye a bidi yo la. Ou pa konn sa n ap di. Sa l ye la? Sa avèk vye kòd damare. Sa yo k ap mennen, sa yo k ap mennen. Genlè pa wè. Jèn gason pa jèn chen. Sa vle di ou pou vale bagay ou toufe kò ou konsa la. W ap mal jwe avèk vye ti chabòt nan tèt ou, w ap vye ti chabòt ou met nan tèt chen. Bon, ou menm ou gen ou menm. Èske ou gen? Ou gen yon vye bagay chifonnen fò ta di se bagay. On sitwayen tankou m ta met sa nan tèt mwen. On vye bagay chifonnen sou fò ta di se bagay ki sot anba djòl bèf. Kounya la, ou byen vin ranse a m gade. Ou genlè pa renmn byen menm wi. Manti monchè, ah, se avè m w ap vin fè konparezon la, ou deja mouri monchè, oh oh. Ah monchè. Ou genlè pa renmn. Hein? Non misye pa ka vin fè konparezon avè m la, misye fè m fache. Oh, avè sa, on nèg fre konsa, oh, pa fè, ah non misye fè m fache. Misye pa ka choute yon boul a sa non. Sa l ye la, kote ou menm sa, kote? On sèl chout ou fè, ou fè l tou vole nan pye w. Sa m ka nan maryaj, m ka nan foutbòl avè l. Serye monchè, ah. Ah. An palan kote w sot avè l la. Misye fè m fache, ah. Oh non, ti maryaj m sot anba la. Di m on kote m pa ka antre a pa m nan mwen menm. Di m on kote m pa ka antre a pa m nan. Mwen m ka antre tout kote a pa m nan. Ou menm ou pa ka. Sa misye gen la a? Mesye. Oh oh. Nou pa bezwen, ke nou pa bezwen soti. Ah ah. On vye peyi frajil konsa pou sou moun konsa menm. Tande, ah. Tande mesye. Tande. Sa k pase? Son bras k ap fèt dèyè a la. Bras? Ah. Son dèyè a la, dèyè a. Depi Tande mesye. E mwen k ap voye n al fè bras la. Tande mwen. On bras k ap fèt dèyè a la. Men depi m vire dèyè a la, n ap wè bras la. Pale cho monchè. Depi w pale de bras, ah. Bras soti. Oh. Depi nou vire dèyè a la, m di nou, n ap jwenn bras la k ap fèt. Mwen, ou konnen mwen, m gon patnè m la. Dèyè a, ki jan de bras? Gen pwoblèm avè l. M pa ka parèt konsa, konsa. Lè w pale de bras la. Nou menm, depi nou parèt la. On foud k ap bay dèyè a la, monchè. Sa l ye? On foud. Foud? Nou konn sa k rele foud la? M pa konprann. Depi tan m gad misye vini ansanm. Ou pa ka di m sèl Djòl mwen. Ann ale monchè. E Abibi? Tonnè. Tann nou wi. Abibi si w vle ret tann nou la. Mwen m grangou. Okipe yo cheri, okipe yo. Eskize, m chita bò kote w wi bebe. Non monchè. E pou avanse cheri. Ou konnen. M ap fè plas pou ou. M ka di w bonswa kounye a? Bonswa. Se ou menm m wè la e m bezwen tire nèg yo la bò kote w. Ekip ti mawozo menn, m wè yo tache la nan kò w menn. Ou fè timoun yo kouri pou granmesi. Yo, tèlman ou enpresyone m wi menn. Chak jou m ap pase nan zòn nan m toujou avèk yo menn. Sa vle di mesye sa yo menn, yo enpeche m pou m ta pale avè w menn. Ak w ap pale avè m? Ou ka ban m nimewo w bebe m? M p ap kapab. Sa k fè sa cheri? Paske m p ap kapab. Bon, m deja yon moun ki fou de ou, mwen menm dòmi m ap dòmi e ou menm m ap reve de ou menn. Ou pa bezwen fou mwen. Sa k fè sa bebe cheri? Chabon. Sa mesye sa yo ye pou ou bebe m? Poukisa kesyon sa? Se mwen yon ekip ti mawoka yo ye menn, yo menm moun sa yo pa nan nivo w menn. Yo pa nan nivo m? Non mwen moun sa yo pa nan nivo w. Sa yo ye pou ou à vrai dire? Ou bezwen konn tout sa tou? Li t ap fè m byen, si w ta di m sa li t ap fè m byen. Si m ta renmen konn sa yo ye pou ou bebe m. Yo pa renmen mwen. Kèt. Eben bon yo pa renmen pou ou, chak jou yo ret la yo kole nan, yo tache nan kò w tankou ti grenn pinèz menn. Fòk se te yon bagay pou mwen pou yo te alèz avè m. M pa di yo pa alèz avè w men moun sa yo pa kad ou bebe. Bon nan kisa w ap antre la? Ah. Jis men sa m bezwen. Shit, m santi m an jwa dèske m chita bò kote w la jodi a menn. Sa k fè sa? M bezwen pou mwen menm avè w, pou relasyon nou ta yon jan, ou konprann? Chaj. Bèl ti fanm tankou w, bèl ti gengenn, bèl ti gengenn kreyòl. Fè m gen nimewo w non cheri. M pa di w m p ap kapab, m p ap ka ba w nimewo m. Sa k fè sa baby? Paske m p ap kapab. Zanmi, yon ti nimewo pou ban mwen, oh cheri. Si m t ap ba ou l, m t ap ba ou l, m p ap kapab. Yon ti nimewo wi cheri. M p ap kapab. Non mwen pa kou an. Non mwen rete epi ou vin jis la ansanm avèk m ti Gabriel. Pou jan m grangou la m nève la. De wè m. Pi wo a la men ki bò ou ka. M wè kou an. Konnen w. Ay men misye. Dale ranje kò w. Abibi ranje kò w pou sa pa vole sou ou. A Bibi, ranje kò w. A, madanm. Ki jan talè a? Zanmi, ou pa gen anyen w ap di nou la, non? Ou pa. Angel, Angel, misye pale twòp la, ranje kò m lanse misye. Angel, Angel, ay, men misye, ah, Vòlè, vòlè, vòlè. Ah, lage pye w la. Oh, misye ale.